Bonjou tout moun e bon mardi. Konsèy mwen pou jodi a, ki se mardi 17 desanm lan. Chanjman dwe kòmanse fèt nan lespri a avan tout bagay zanmi m. Nou prèske nan fen dane a, kèlke jou sèlman ki rete. Si ane 2019 la pa t bon pou ou, se kisa ke w pral fè ki diferan an 2020 pou chanje lavi w? Jan w panse e jan w pral aji, se sa k ap vin ba ou yon chanjman. So chanjman dwe fèt nan lespri w avan ke ou fè tout bagay. Ou gen on rèv, ou gen yon kouraj, ou gen yon plan, ou gen pasyans, ou dwe fè aksyon. Kòman ke w pral kòmanse fè sa? Fè aksyon kòmanse depi jodi a. Se aksyon ou komèt jodi a k ap vin ba ou rezilta lavi w pou pi devan. Se swa ke w kontan oubyen ke li fè w kriye. Premye sa ke w bezwen fè zanmi m, se kòmanse chanje jan ke w panse. Jan ke w panse pou rèv ou, ou pral kòmanse ekri yo down. Ekri goal ou yo down yonn by one. Ekri yo down pou kapab kòmanse konnen ki plan ke w pral fè, ki step ke w pral pran pou w kapab reyalize sa ke w vle reyalize a. Nou pa li ankò, men si ke w gade lè ke ou ekri yon bagay, menm si ke w ta bliye l, kote ke w te ekri l la, l ap vin fè w sonje. Menm si ke l ap pran w tan pou reyalize l, men kòmanse pa ekri goal ou yo, rèv ou, plan w, yonn aprè lòt. Kisa ke w genyen pou ou ta vle lavi w, ou ta vle nan lavi w an 2020? Kòman ke w pral kòmanse ekri l? Kòmanse ekri l sou papye, fè yon kaye, fè yon journal, ekri l nan yon liv, yon kote ke w konnen lè ke w gen bezwen w ap jwenn li. Toutotan ke w ap ekri kòmanse rèv ou a sou papye, se konsa l ap kòmanse pa rete anndan lespri w, anndan may ou, anndan brain ou. Konsa l ap pwosès li. Lè ke ou ta menm bliye, w ap rete konsa, w ap di, kèt, m te gen tèl plan pou m te fè. Men wi, m te ekri l, w ap wè ke w kapab retwouve li. So, chanjman dwe kòmanse fèt apati de jan ke w panse, sa ke ou mete nan lespri w, se rezilta sa tou ke w pral jwenn. Si ke w start panse pozitif, w ap wè, menm si gen difikilte, w ap toujou rete panse pozitif. Men si ke se negatif, tenten sèlman w ap panse, w ap antre nan brain sa, se sa sèlman tou ke l ap remèt ou. Brain nou se yon elastik ke li ye. Ou pa konnen ki kapasite, ki valè bagay ke brain ou kapab retni pou ou. Dezyèm nan se travay di pou reyalize yo, yonn aprè lòt. Ou pa kapab vle rive lwen si ke ou menm ou pa vle travay pou sa ke ou gen bezwen an. Pa gen yon moun k ap fè l pou ou. Se travay di avèk eksperyans ou pou w kapab reyalize rèv ou. Travay di pou reyalize sa ke ou gen bezwen. Toutotan w ap travay plis, plis w ap travay, se konsa tou w ap fè eksperyans, w ap fè kwè rete nan tèt ou. Toutotan ke w ap travay, w ap fè eksperyans, se konsa w ap kwè nan tèt ou, w ap vin gen plis fòs pou rèv ou reyalize. Chak pwoblèm vini avèk yon solisyon. Gade pou wè konbyen moun ou kapab kòmanse ede rezoud kèk pwoblèm oubyen ede amelyore sitiyasyon yo. Ou p ap kapab rezoud pwoblèm tout moun. Kòmanse sou pwoblèm pa w yo. Men chak pwoblèm ap vini avèk yon solisyon oubyen l kapab amelyore. Men se ou menm ki pou fè travay la. Pa panse gen moun ki dwe w. Pa panse gen anyen ki fri nan lavi a. Si w gen volonte, ou gen detèminasyon, pasyans avèk eksperyans ou, w ap rive e nou kapab fè gwo zafè. Ou dwe toujou kwè nan tèt ou, goumen pou rèv ou. Pa janm okipe moun k ap di w ou pa kapab. Yo pa menm kapab ede tèt yo. Se sa k fè yo menm, yo di w ou pa kapab, yo pa kwè nan ou. Men ou menm ou dwe kwè nan tèt ou. Ou dwe konnen ke lè ke w gen bezwen yon bagay, se ou menm ki pou travay pou li. Pa di entèl te dwe m, entèl te dwe fè sa, entèl te dwe fè sa. Men se sispann blèm moun pou sa k pa mache yo, men se blèm tèt ou. Paske se responsabilite pa w ke li ye pou w travay pou sa ke ou gen bezwen. Ou gen yon plan, ou dwe travay pou li. Pa panse se yon lòt moun ki dwe fè l. Pa rete tann se yon moun k ap vin ba ou. Ou dwe travay pou sa ke w gen bezwen pou fè chanjman pou lavi w. Chaje ak kapasite, ou ka reyalize anpil bagay. Start jodi a epi start ekri yo sou papye. Ekri yo sou papye. Lè w retounen pou di m kisa ki plan w, kisa ki kòman w wè l. Mwen menm tout sa ke m ap fè, se ekri m ekri yo. Ekri, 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 e se gade m ap gade m ap wè m ap reyalize yo yonn aprè lòt. Se pa sèlman ekri yo, pa fè aksyon. You have to start doing the work. Ou dwe travay, paske pa gen moun ki dwe w. E twazyèm, se siksè vle di diferan bagay pou diferan moun. Paske entèl fè siksè, sa pa vle di se ou menm ki fè siksè, oubyen sa w wè entèl gen an se li menm tou ke ou dwe genyen. Non. Siksè vle di diferan bagay pou diferan moun. Pa gade sa entèl fè pou di se sa tou ou menm ou dwe fè. Siksè w pèsonèl ak ou menm. Lavi p ap janm fè w kado. Siksè w se aksyon w poze jodi a k ap vin ba ou rezilta pi devan. So si w ap komèt bon aksyon, ou mèt rete tann w ap jwenn bon rezilta. So si aksyon yo pa bon, se movèz aksyon sèlman w ap poze jodi a, ou mèt rete tann 10, 15, 20, 30 an, 40, 50, 60 an, until ou kite sou latè, w ap jwenn li, paske lavi gen yon zafè ki rele karma. Sa w plante se li menm ou pral rekòlte. Sa pa vle di paske yon moun nan yon sitiyasyon se sa ke l te plante non, ou men l ap kapab sòti ladan l, paske lavi a gen eksperyans, gen eprèv tou. Men si ke w kòmanse byen, ou p ap ka fini mal. Mwen rete kwè sa, se sa Labib di nou. Menm si eprèv yo, doulè yo, dlo nan zye yo, imilyasyon yo fè nou kriye, men pi devan w ap ri. Se start. Fè sa ke ou menm ou gen bezwen pou fè, pou fè chanjman pou lavi w la. Ki rezilta ke ou menm ou vle? Ou menm ki jèn gason, ou menm ki jèn fi, èske w vle chita pase tout tan w nan chita grate pa janm regle anyen? Ki e lè w rantre nan granmoun ou, kisa w ko pral fè? Se rezilta jenès ou pral gen pou peye nan granmoun ou. Pi devan, kèlkeswa rèv ou te start yo, ou te start yo yonn aprè lòt, chak jou ou te fè yon pa avan pou li, se li menm k ap pral fòse w fè w travay plis. Se li menm k ap pral vin ede w kanpe pi devan. Se rezilta w, se gade kòman ke w te start ki fè w jwenn rezilta ke w jwenn jodi a. Ou gen yon timoun ke w ap leve, pa chita bat li joure l pou w panse pi devan l p ap kale w, l ap kale w. L ap gen pou l mete men nan kòlèt ou. Se start fè chanjman an apati de may ou. Start fè chanjman ke ou menm ou vle a. Ou menm chanjman ke ou wè ou dwe fè a. Paske paran w te leve w nan yon vi, nan yon sitiyasyon, sa pa vle di ou menm fò w leve pitit ou konsa. Non, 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 nou dwe fè chanjman ayisyen. Se fen dane, se fèt, se tout bagay. Kisa ke ou vle fè chanjman? Ki chanjman ke ou vle pote pou lavi w? Pandan tout moun ap depanse, y ap fè fèt, y ap sesi, y ap sela, ou menm ou ka kòmanse li, ou ka kòmanse aprann, ou ka kòmanse yon biznis, ou ka kòmanse fè plan pou klas ke w vle pran depi konbyen tan. Kòmanse pou wè kisa ke chanjman w pote jodi a, chanjman ke w start jodi a, ki rezilta w ke l ap ba ou. Se yon fòs l ap ye pou ou si ke w kòmanse fè chanjman yo jodi a, yonn aprè lòt. Chak pa avan w fè, se yon fòs pou w avanse pou rèv ou. Chak defèt se yon leson pou lavi w. Plis w ap travay, se plis fòs w ap pran e plis konesans ak eksperyans w ap met nan tèt ou. Se plis strong w ap vin kanpe pi strong. Chak souflèt yon moun ba ou, se yon moman pou w aprann. Chak non yon moun di w, se avanse pou w avanse. Chak sa yon moun fè w, chak manti yon moun ba ou, chak desepsyon, se yon fòs li ye pou w avanse, ki pou ede w fikse karaktè w pou pi devan, pou kote ke ou menm ou vle rive a. Li pa twò difisil zanmi m. Li kapab parèt enposib, men ann nou kòmanse fè chanjman nan brenn nou, nan may nou, nan lespri nou, jan ke nou panse. Wi, ou kapab, ou kapab, ou kapab, ou kapab reyalize nenpòt sa ke w vle reyalize. Ou gen dwa pa reyalize l nan 1 an, nan 2, 3 zan, men depi ke w gen yon plan, ou te ekri yo, ou gen yon fokis ak eksperyans, pasyans ou, detèminasyon, w ap rive. Bon mardi zanmi m, se te Missy G ansanm avèk nou. Bay audio sa yon thumbs up, share li avèk yon moun, fè kòmantè nan box anba e a la pwochèn.